Bonswa tout moun. Dayè nou e nou gentan wè ki kote ke m ye. Mwen andedan legliz lan. Se kote ke e semèn pase ou sa kapab gen 2 semèn de sla epi ke mwen te vini ke mwen te fè enstalasyon de 3 piti zye kamera e kote ke tout bagay te pase a mèvèy men te gen youn ki potko mete. Se sa ke n ap gade anlè tèt mwen an la, dèyè a la. E m ap di mèsi avèk Wadney, ki se youn nan gwo kontraktè ki genyen nan kominote ayisyèn nan. E se li menm ki monte anlè a, ki mete kamera sa pou mwen. E se ki sa l te ye vrèman e ki te parèt yon ti jan difisil pou nou. Se paske sa se brik, se blòk. But mwen menm, m se yon moun ki pè drile blòk, men li menm ki se yon kontraktè e li fè l pou mwen. Wadney, e m ap di w mèsi bokou. But nou konnen ke m toujou pran yon ti tan pou m salye ou menm ki subscribe, like, epi ou te pataje e videyo m nan, m ap di w mèsi. Mèsi du fait que ou te fè l e san pataj yo, like yo. M pa kwè ke m t ap pot videyo sa pou ou e ki p ap tèlman long, se jisteman m ap montre kòman ke ou di mwens m pral montre nou pwodui final travay la. E mèsi, m pral montre nou li. Dabò, si ke n ap gade, e travay la clean, se yon travay ki byen fèt. E m ap remèsye tout nèg yo ki te la, asavwa enjenyè Richard, e ki fè yon travay kolosal, e kote ke li fème drum set la, e kote ke gen yon clean enstalasyon ki fèt, e mwen renmen sa, e se byen, se byen, se byen. E y ap itilize RCF tap, and then, dayè nou wè l. Se yon QSC bottom. Epi sou lòt bò a, gen yon RCF tap tou. Oh, non, that's a EV. Epi, sa se yon B52. Bon, sa se yon lòt ankò ki byen sonnen. E mwen te kwè ke tout bagay anfòm. Kounye a, m pral antre anndan booth la ke pou nou wè lòt travay ke mwen menm m te gentan fè. Ann ale. Ok, e n ap itilize yon mixer extérieur ditou Behringer. E se sa, nou konnen anpil legliz ayisyen, se sa ke nou plis itilize e kounye a. E sa se, ou, sa se videyo sistèm nan. E sa se yon videyo sistèm ke mwen build. E nou kapab wè sa ke m ap gade an la, n ap itilize OBS. N ap itilize OBS. E kote ke m kreye lower third. E an nou di ke nou pral wè, e nou, you see that? Nou wè lower third la la. E in the same time too, e nou kreye Bible. The Bible, si toutfwa ke ou di ke ou pran vèsè sa, n ale nan Jenèz premye, nou wè li. E nou wè l la. E si toutfwa ke n ap switch li, n ap wè ke tout bagay ap pase a mèvèy. Alright. E pou enstalasyon sa, nou itilize 3 kamera. E se 3 kamera PTZ e ki se Fomako. Sa se youn nan kamera ke mwen renmen anpil. Fomako. E n ap itilize Atem Mini Switcher. E epi ke computer sa, se computer Lyrics nan. E la, e nou gen 2 monitor paske booth lan li fème. E n ap itilize 2 monitor. E kounye a, sou menm videyo sa, m pral fè wout, se kote ke m pral pran son an nan do miksè a, ki se interface audio an, ke pou ke m al mete l nan computer sa a, e pou ke lè ke nou jwenn live la, ke pou n kapab jwenn yon clean live. But d'abord, il faut que m al fikse miksè a, fason ke pou m kreye de bus, de stereo bus, epi m al rale matrix an la. Alright? E se yon bagay ke m pral fè rapid vit. Ok, e men mwen la sou miksè a, m te gentan kreye drum, yon stereo drum bus, se kisa ke m te fè. M te link 11 and 12, m te link 11 and 12, m te link yo. Epi, m ale fè send on fader, alright? E nan 11 and 12, m fè send on fader ke pou m al rale tout drum mwen. E demen, si Dye ve, pandan sèvis lan, e m a fin fikse li. But sa se basic la ke m a fè. E basic la ke m a fè, ok. M konnen ke kick lan frape fò. E m kite tom 1, tom 2 prezan anpil. Epi overhead mwen, and then hi-hat, m kite yo fon ti desann tou piti. But si ke gon chanjman ke pou m fè tomorrow, ke m ap fè li. E kounye a, m pa pral vrèman anplwaye like effects. E sa sipoze fèt, se pandan ke sèvis la fèt, ke pou mwen menm, ke pou mwen ki effects ke m te kapab mete. E kounye a ke m al nan stereo sa, bon, m te link li avan, mwen delink li. Rezon li trè senp. M te gentan itilize yon stereo bus pou enstriman, e kounye a, e m pa pral itilize stereo bus pou enstriman ankò, ke m ap jisteman itilize yon mono, men e m pral eseye e fè l yon fason ke pou l kapab byen sòti. E lòt la li menm, m pral itilize l pou vocal. Alright? Epi kat bus sa, e de, yon stereo bus avèk de mono bus sa yo, ke m pral rale yo nan yon matrix. Alright? It's right here. Ann ale. E sa, m ap pran sa pou enstriman. Alright? Sela vle di ke tout enstriman yo nèt, m pral rale yo. A savwa, m gen keyboard, m gen keyboard yo. E m gen keyboard yo, epi m gen bass lan. Epi m gen gita, gita li gentan monte. M kite sa. Paske si ke n ap gade, nou genyen at least de keyboard, yon drummer, epi yon gitaris. De keyboard, yon bass, yon gitaris. Sa se enstriman yo. E, ok. Sa se pati enstriman. Kounye a, e ann nou pale pou vocal. Sa se vocal an. Dabò, bus sa, m kenbe l on ti jan pi ba, paske m konnen sa k pase, sa k pral pase. Epi, sa se pou vocal. Kounye a, depi se vocal, m pral rale tout. Tout enstriman, m desann tout enstriman. E m te sipoze kreye yon gwoup, but that's okay. Kounye a, sa se vocal. Sa e backup yo. Nou pral rale backup yo. va rale backup yo. Nou at least gen at least 5 ou 6 backup. Oh, sa se pou gitaris lan, m konnen ke li fè backup tou. Ok. Epi m pouse lead yo. M kwè se 32 an, se main lead lan li ye. Se lead lan. E premye lead lan li ye. Epi sa se pou vizitè, I guess. Ok. Epi, that's it. That's it. Ok, e bon, men kòman ke tout setup la fèt. Lè ke nou gade la ke nou genyen son ki poko ka antre sou mixer a, but sou OBS, men son an te gentan antre deja, but te gen yon ti pwoblèm ki te pase. Kote ke semèn dènyè, te gon bagay ki te rive, men yo te fè yon lòt fason ke pou te jwenn son e pou legliz la. Men e jodi an, men ke m gon microphone nan men m, you see that? M gen wireless microphone sa, lè ke nou gade, nou pa wè ankenn son. E pa kont, e lè ke n ale nan Matrix lan, nou jwenn son k ap monte nan Matrix lan. But, li poko rive sou OBS. E kote ke m ap itilize interface audio an. Ann ale, m pral gade sa k pase egzakteman. E nou pral nan routing nan. E lè ke nou gade, dabò, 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 ann ale nan user. Se menm jan ke m te fè l la fwa dènyè la, li rete e output, paske se out ke m ap chache, sa se output la. Epi m te pran 5, 5 and then 6. Rezon ki fè ke m fè l konsa, se paske sa ka rive ke m pral gen bezwen out la pou m voye nan monitor, nan monitor sa, e m kapab itilize 0, 1 e 2. M ka itilize 1 e 2 pou monitor sa. M kapab itilize 3 e 4 pou ke nou voye nan lòt room. Se youn nan rezon ki fè ke m te fè l, jan w wè ke m fè l la, m mete 5, 6 an twazyèm plan. E, ok, e lè ke nou gade, e nou di ke out 5, li pral nan output 5. E out 5, out 6, li pral nan output 6. Ebyen, si ke nou gade nou wè user nou anfòm, lòt kote ke pou nou ale, ann ale nan out. Nou di out 5, matrix. Nou di out 5, matrix, matrix, and then 5, e n ap pran post fader. Nou di out 6, matrix, out 6. Nou still poko gen son ki sòti la. Ebyen, e nou prale toujou. Puiske nou gen user a, nou pran user output, epi nou genyen output, kounye a, kote nou pral chache son an, e nou te konekte USB an nan audio interface an ki se card la. La, e nou pa gen anyen. Kounye a, e nou pral nan pati an. E lè ke nou gade, nou gen 4 blòk yo la. Se nan kat la li ye. 4 blòk sa, li chita nan kat la. Epi nou gen user, pati user, remember, nou te itilize user 1 to 8. Lè ke n al nan kat la tou, nou sipoze ale nan user 1 to 8. Bon. Ale. Nou just select, bang. Kounye a, e nou genyen matrix la 5 and 6 ki parèt. Le moman ke ou wè l parèt, cela veut dire ke tout bagay, se pou mwen menm, li gentan ok. E sa m ap di nou an la, lè ke nou ale sou mixer a e sou OBS, kounye a, nou jwenn son. ki antre nan OBS. Yeah! Enben, se konsa ke m kapab fè l, se konsa ke m montre nou kòman ke nou kapab pran son an via mixer externe to Behringer, kote ke n ap itilize the card, the interface audio. Enben, m pral fini avèk videyo an, li pral yon ti moman pou mwen la, pou ke mwen montre nou prèske tout sa ke m sot fè yo. An premye lye, m te kreye bus, m te kreye yon stereo bus pou drum. Apre sa ke m vin fè yon mono bus pou enstriman, yon mono bus pou voko. Rezon ki fè ke m fè l konsa, se paske m pa genyen ase bus ki available. Epi, m t al chèche son nan card la vrèman. Sa se destinasyon final la, nan moman ke ou bezwen pran nan interface audio an, fòk destinasyon final la, e li menm ke ou fè an dènye. Epi kounye a nou make sure ke tout son an, li pase, li sòti from the mixer to the computer. See that? Epi la a mentnan, tout moun pral tande. An nou di ke menm sa m sot fè a la, m ta renmen kreye yon out pou monitor a. Bon, you know what? M kite l pou nou, pou yon lòt videyo. Alright. Wi, e se konsa ke m fè l, se konsa ke m toujou fè l, e se konsa m ap toujou fè l, e m p ap janm sispann fè l jan w wè m fè l la. Enben, e se sa ki jan li ye a. Se youn nan rezon ki fè ke m di nou, e whatever ti pwoblèm ke nou genyen avèk sa a, pa ezite. Rele jan li ye, epi nou ke li menm l ap vini pou nou ke pou l fikse sa ke l dwe fikse, e pou ke son legliz ou an nan live la byen sonnen. E se vre ke fòk an mix lan, fòk anndan room nan ta byen sonnen pou ke live la byen sonnen. Men gen yon sekrè avèk jan li ye. Youn nan rezon ki fè nou m di nou sa, ale anba ekran an sou la men dwat, klike sou subscribe, like, epi pataje videyo avèk tout zanmi e fanmi ke ou genyen. Se te chanèl pa w la, li pa lòt. Chanèl jan li ye. Check.